m wè si nèg la pa vini, e mwen m gon bagay m pral fè lakay la, m pap ka rete. Dakò, men m ap ekri w, men fè m repons ou. Anben ok, pa gen pwoblèm non. Dakò. Ok. Shit, man. Facebook la anraje, wi, moun yo, y ap mande, gade sa, ti sa toutouni sou Facebook. Bondye, Bondye retounen. Oh! Baz mwen. Ak la papa. M pa wè menm non, men. Chita non, men. M pa wè menm non, papa. Ak la men. Ah, nou pa wè. Eskandal sa men, nou pwoblèm wi men. Kounya m ap gade, kounya mwen chita la, m ap gade yon patnè la ki pake yon machin la, papa. Ah, bon, konnen nèg yo konsa yo ye, papa. Sa ki di menm? Monchè, konnen. Monchè, m wè pozo la, ka fèt menm. Priye fò, mond la ap degringole. W ap pran van wi la. Monchè, m te bezwen w papa menm. Wè menm si wè m ap pase la brèf la menm. M te byen bezwen w. M ta pral ba w bri menm. Ou serye? Wi menm, m ta pral ba w bri monchè, m te bezwen w menm. Gon bagay k ap domine m la menm. Monchè, m gen enpresyon e ou sèl la baz ki ka jere m la menm. Men sa l ye menm. Monchè, ou sonje fanm nan menm m t ap pale w la menm. Baz, m tou di w sa frè m, m pa nan bay, bay, bay fanm. Tann mwen, e pa mwen k ap di w, tann, tann, sa w konn prese. Se fanm nèg yo t ap pale nan baz la menm. Ti fanm ki gen mari ki vwayaje a menm. Nou tounen nan bagay sa ankò. Ah monchè, ou konnen fanm nan yon fanm ou konnen, bon la ou konnen mwen menm fanm nan menm. Se yon fanm tèlman renmen m pa ka ba l vag menm. Ou konprann sa m di w menm. Sa vle di, m pral bezwen pou w rann mwen yon sèvis menm. Paske fanm sa baz, ah! Ou mèt pale. Poze w. Ok, pale, m ap konn, m ap. Ay, m konnen nèg serye w ye, wè nan baz la, e sèl ou menm la m fè konfyans ka regle bagay sa. Pa gen nèg ki ka fè bagay sa ankò. E sa k fè m vin wè pandan m wè la, m ap tou pwofite la patnè m, pou m di w sa m ap di w la menm. Monchè, gade kòman w ka fè pou w ta jwenn a fanm nan, ou ta zanmi fanm nan menm, pou w pran nimewo telefòn fanm nan. Oh, sa patnè ap rele m la. Ban m pran apèl la. Yo, zanmi m, sa k gen la? Ah ok pa gen pwoblèm non man, m devan baryè a man, m ap tann ou. Sa vle di nan 5 minit w ap rive? Pa gen pwoblèm bro, m ap tann ou man. One love brother. Patnè m. Zanmi pa m. Sa k gen la djaz? Sa k ap fèt? Anfòm baz? Konnen nou poze nou la man. Nou poze trankil man. Kòman fanmi an ye menm? Tout bagay anfòm wi la. Monchè m bèl rele w wi baz. Monchè m rapèl la m sot pran l man. Men bon nouvèl pou ou man. Sa k tonbe? Bòs la di m li te byen bezwen moun man. Pase moun pa m li pa ka kite l deyò m ba la bòs la pou ou man. Mèsi Bondye. Ou konprann? Monchè, e n a prale kote bòs la. Lè nou soti kot bòs la, pase l pral fè tout bagay yo pou ou. Epi m pral fè yon ti, m pral fè yon ti kòb sou zèl ou a pou ou menm, pou w ka fè tout bagay, pou achte frèch, pou w achte tout bagay pou al travay laba. Mèsi zanmi. Mèsi anpil patnè. Enben oke man. Pa gen pwoblèm. M pral pran yon bat, m pral pran yon rad pou m mete sou mwen la pou m tou ale avè w menm. Anben dakò patnè m. Dakò baby. Pa gen pwoblèm baz. Mèsi Bondye, gad yon souri sou lèv mwen. Mèsi, priyè monte gras la desann. Gad jan m delivre. Poutan m dat m ap tann misye a la m pa ko wè misye. Sa misye ap fè toujou? Pase mwen m santi m pa ka kanpe ankò non. Pase pou mwen misye te pou gentan soti lontan. Ah Bondye oh m sove. Zanmi m zanmi m gentan fini ann ale non man. Monchè tann dat m ap tann ou la baz ann ale baz. Yo bagay yo pral chanje pou ou la wi man. Mèsi mèsi mèsi. Bagay yo pral chanje man. Pase bon depi m kanpe la m gon jwa nan kè m wi. Paske tout kote m kwaze fanm nan baz m rele l, li fè stil sou mwen, fanm nan meprize m. Ah fanm nan pa gade m menm. Baz mwen nou zanmi. Sèl nimewo fanm nan m konnen w ka. E nan baz la men ou pi swa, ou pi serye. M dakò. M konnen w ka fè sa. Men dosye m met nan men w. Nou zanmi lontan. Nou zanmi lontan men frè. Pa pwoblèm non papa. Ben non, li difisil frè. Bon, pandansetan, fi a li marye, mari l pa la. Frè a pa marye non papa. Kòman w fè konnen? Mwen jete valiz mwen. Kòman w fè konnen? Fanm nan pa marye monchè. Men mennen ankèt tout bagay klè menn. Bon enfòmasyon menn. Fanm nan e viv li ta viv a nèg la men fanm nan pa marye vre menn. Baz, pa bliye m rete tou prè fi a menn. Moun yo t ap byen viv baz. Moun yo t ap byen viv baz. Jan moun yo t ap viv la la papa se vre ke mwen pa gen mwen pa gen mwen pa gen a pale avèk dam nan. Men jan m wè yo t ap viv la la yo pa ka rate moun ki marye. Bon, non monchè pa sa ditou. Mwen bon enfòmasyon m ba w. Mwen konnen nèg serye m pa t ap ba w manti. Baz, m dakò ansanm avè w. M dakò ansanm avè w. M dakò ansanm avè w. Men, frè, ou konnen ke mwen gen yon popilasyon k ap swiv mwen, sitou anndan legliz. Si tout fwa ke E yo tande non m nan yon bagay, ou konnen ke l ap mal. Sa k fè m fè w konfyans lan, baz. Ou wè m pa pale sa lòt nèg yo menm. Degaje w menm. M te konnen patnè. Patnè a te pran malèt la bay sa. Wi, patnè. Lòt kote nèg ale, nèg ale nan lòt peyi a pa nan peyi a menm non menm. Men sa m ap fè. Kòm ti dam nan rete tou pre m nan, men pa blo m non baz. Pa blo m. Sèlman m ap eseye fè sa. Premye bagay m ap fè pou e konsa dènye. Nimewo a ou fè m jwenn li baz men m ap jere tout lòt bagay. Ou pa bezwen, ou pa pral nan pwoblèm, ou pa pral nan traka anyen ditou menm. E pa gen pwoblèm, ou mèt rete tèt frèt paske ou konnen se wi se wi. M pap tèlman rete patnè m. E pa gen pwoblèm, m poze m la, gon ti van fre la papa, m poze m la papa. Fin distò papa, distò non papa. E pa gen pwoblèm, n ap ale. N ap ale patnè m. Pa gen pwoblèm non. Dosye w nan men w papa. Pa gen pwoblèm, m ap jere w. Oh chéri. Bébé. Sa w ap fè? Mwen byen, e ou menm? Mwen byen wi. Ou te manke m wi baby. Vrèman? Byen, ban m vin wè w cheri. Mèsi vin wè m, kilè sa? Mèsi vin wè m. Tèlman m ap panse avè w, jis oblije jodi a la m oblije vin wè w. Wi. Wi, kòman mwen ye? Ou anfòm? E ou kòman? Mwen byen. M t ap mande m pou ou wi. E wi? Sa di? M tou trè byen. Manzè lè granmoun nan wi. Ah genlè dam sa pral la. Salut demoiselle. Wi, bonsoir. M ka ede w? Bon mwen te bezwen w, sa fè m pase antre la. M te sòti m te pral sòti wi, men vini. Sòti m te pral sòti kòm ou di w bezwen m. Bon kòman w ye menm madanm? M anfòm wi e ou menm? Bon ou konnen ke n ap lite, ou konnen ke n ap travay di. Men sa l ye wi, nan peyi blan an pa gen kado non. Bon m te fon vwayaj ansanm avèk patwon an, bon m wè mari w te kite misye ban mwen, li di m konsa ke w vwayaje, li vwayaje bagay sa yo, m pa konnen. Ah ok, wat la, paske m, se wi paske m fè kèk tan m pa wè w la. Wi, m te vwayaje, m ta konnen, nou t al brase. Men sa l ye wi. Nou t al brase. Bon, ou konnen m toujou nan zòn nan la, si tout fwa ke w gon pwoblèm, ou gen dwa rele m, paske m konnen ke w pou kò w nan kay la la. Ou gen dwa rele m, ou gen dwa, m pa gen pwoblèm, pa ezite, m ap toujou rann ou sèvis. Dayè, m ap toujou vin priye ansanm avè w tou, paske pou toujou rete fèm, paske ou menm pou kò w nan kay li pa fasil non. Kòmsi w te konnen pitit, ba yo di. Men kòman n ap fè sa la, paske mwen menm m konnen ke m pa tèlman gen tan, E eske ou te ka bonm nimewo w pou nou ta pale plis paske m panse ke li tap pi bon pou nou, pou nou ta pale plis paske vwazen an vwazen dayè e bon m ta byen renmen envite w nan legliz nou dèfwa pou al vizite nou dèfwa m panse ke li tap fè w byen anpil pou retire dè ti strès. Bon m konnen w se yon moun serye sou katye a wi vwazen epitou Mari m te konn ap pale m de ou tou, konprann? Bon, ou pa t konn vin la, eskize, m pa t konn vin la. Wi. Paske tan an, ou konnen, tan an, men nou, mwen, nou toujou kontre nan lari, nou toujou kontre, dèfwa lè m ap sot travay, nou toujou rankontre, nou toujou ap dyaloge. Mari w tou se yon bon moun tou, ou konprann? Mari w tou se yon bon moun. Non, m pa gen pwoblèm pou m ta ba w nimewo telefòn nan. Non, men ou konnen. Gen moun nan, ou konnen mari w pa la, ou toujou wè moun ap rele w nan telefòn, yo ka panse se yon bagay seri, se yon bon bagay seri w ap regle, men kòm m konnen w sou katye a, ou konprann? Bon, lesansyèl, eskize, lesansyèl, m pa jan de moun sa yo, ou konprann? M pa fin renmen pwofite, pou byen di w, m pa fin renmen pwofite, e sa fè mwen toujou fè respè m. Se paske m santi w sèl, mwen vle ke ou reprann ou, epi answit ou nan yon kay pou kò w, yon gran kay konsa ou pou kò w. M panse ke t ap fè, li t ap fè pi mye pou nou ta pale plis, dèfwa m ta vin wè w tou. Pafwa vrèman m konn bezwen kèk bagay la m pa ka ale vrèman. M pa rele w bon, m ap met nimewo a pou ou. Pa gen pwoblèm, mèsi kanmenm. Pa gen pwoblèm. Okontrè m ap di l ou te pase la. Di l sa, di l sa. L ap kontan, l ap kontan. Lè l rele m, m ap di l te pase vin wè mwen. Se sa, nenpòt lè w rele l tou, salye l pou mwen tou, m pa konnen si w pale avè l souvan, salye l. Wi, nou pale, wi, nou pale. Men se li vrè, Ou pa riske nimewo a? M pa riske Ah, ok. Ok. Non an se kisa ankò? Mito. Ou met madan latè? Non, m pa met madan latè paske li t ap pi bon pou mwen. Pou m ka bay. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi paske w fè m konfyans. M panse ke e pa tout moun ki fè moun konfyans ak nimewo telefòn. Enben, pa tèlman rete non, konnen sòti m te pral sòti, m te pral tcheke yon bagay, ou konprann. Ebyen, m ap tou ale tou. Kòm ou te di ou te bezwen mwen, e sa k fè mwen te di w. E mwen kontan ke ou byen. E pase m t ap pase. Pa gen pwoblèm. E pa gen pwoblèm. Mèsi wi. Mèsi pou sèvis ou ofri m wi. Ebyen pa gen pwoblèm, n ap pale. Mesye! Gade m gentan pran nimewo manzè mesye. Kote m te ka jwenn Mario la pou m ta ba li nimewo sa la menm? Jan Mario bezwen nimewo sa a menm? E m panse misye ap anlè a wi menm. Misye toujou poste l anlè a. M panse misye ap anlè a. Men m pral chanje m lakay la la menm pou m al tcheke misye paske m kwè ke misye ap anlè a. M pral chanje m lakay la.